pouvwa. Kèlkeswa lòt nasyonalite, n ap toujou rete Ayisyen. Soufle lanbi a pou yo. Lyon yo reveye. Kòk la ap chante, li jou pou nou sispann pè joujou. So we learn, unlearn and relearn. Nou pa gen pwoblèm pou nou ajiste may nou, pou nou rekanalize sèvo a pou nou sa n bezwen. Hey, chwazi nimewo w li frè m. Sak gen la, banm modpas la, rèd wi la, m pat la, parèt koulya, ak djakout nou chaje, mòd pou veste, mòd pou dekole, nan zòn nan. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Non pa mwen se Lojik, Lakay Expo, chemen antreprenè solisyon pou pwoblèm. Sa gen la toujou. Plen, plen technical difficulties in here, men sa gen la, m pa konprann menm non. Yo. Mesi. Plen technical. No, 'cause that's too loud. I think 20. Let's see. 33. I don't know what happened. I don't know what happened, man, 'cause the noise is come and go. Pa fin konprann sa k ap fèt la non la, man. Let's see, 44. I think we could do it right here. I don't know, m pa konn sa k ap pase jodi a, men. M pa konn sa k ap pase jodi a, k ap pase jodi a, m mal pase menm jodi a, m mal pase. 27. I don't know, for some reason the voice is in and out. But anyways. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Okay. You know what? I think we're gonna do it that way, 'cause like, I don't know. I don't know. Sucks, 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 sucks. Talè, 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 people, talè, people, talè, talè. Talè. I don't know what happened to this freaking audio. Let's see. Let's try, let's try this one. There you go. Yes. Okay. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Non pa mwen se Lojik. Lakay Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Jodi a nou pral detaye pou moun yo jodi a, sa nou pral detaye pou jodi a se, I don't know. Anyways, rezon ki fè, like, gen anpil moun ki nan life selibatè oubyen ki nan dating app. Yo nan dating app, sa vle di ki vrèman pa travay pou anpil moun ki ap eseye itilize dating app oubyen ki nan life selibatè. Se de sa nou pral pale jodi a. Si ou gen kèk kesyon, kèk comment, si ou ta vle plis klarifikasyon, you more than welcome, jan moun yo konn di a, you more than welcome pou request ou, at least pou nou ka ba ou plis eksplikasyon de sa k ap fèt. Premyèman, sa nou pral pale de life selibatè. Se lè l ap gade life selibatè ki fèt, sa vle di lè w gade nan kominote ayisyèn nan, lè w ap gade life selibatè ki fèt, gen seri de kesyon mwen ki pa janm poze ladan yo. Oubyen tou gen seri de enfòmasyon ki pa tèlman veyikile nan sa moun ap rele life selibatè, epi souvan mwen ki fèt nan domèn ayisyen. Apre sa, nou va rantre nan domèn lakay, dating app, which is, ki kapab tout kote, kèlkeswa kote ou ye a, tout moun itilize dating app pou yo ka fè yon seri de bagay ki a bezwen pèsonèl yo. So, lè n ap gade live ki fèt, live selibatè ki fèt, paske moun nan vini, moun nan di, li bay non l, ki kote l ap viv, ki jan de moun l ap chache, e nan ki zòn l ap chache moun nan. ke si l ap chache moun nan nan zòn nan, whatever zòn moun nan ap chache moun nan, epi souvan, nou gen ki byen klè, epi souvan gen anpil moun ki, egzanp, moun nan Ayiti, epi l pa bezwen moun Ayiti, se moun aletranje li bezwen. Yon moun ki Sendomeng, li di l pa bezwen moun Ayiti, li pa bezwen moun Sendomeng, se moun aletranje li bezwen. Konsa tou, ou jwenn kèk gason ki, oubyen moun, m pa oblije di gason, moun ki, egzanp la, moun nan gen dwa Etazini, li di l pa bezwen moun Etazini, li bezwen moun ki, egzanp, Ayiti, oubyen Kanada, oubyen whatever nan lòt peyi, li bezwen moun. Which is, ki vin, ki, like, which is like, sa mwen rele, is ironically, pa fè sans. Pou ki rezon pa fè sans? Paske si n ap fè kòmanse yon relasyon, m panse relasyon ta sipoze, yon relasyon ta sipoze close, ki ta sipoze tou pre a. Paske si w ap eseye bati yon relasyon avèk yon moun, ke like, ki moun nan selibatè oubyen tou la, whatever sitiyasyon an, m panse moun sa w ap eseye bati relasyon ansanm avèk li a, li ta sipoze tou pre w la. Kote egzanp la, si m ta renmen al bwè yon vè oubyen de vè, fò l te ka posib pou de moun sa yo ta kwaze, paske pou sa fèt. Ok, fò pou sa ta fèt. Men, paske sa n ap gade nou wè, èske dating, life selibatè n ap gade wè, èske moun nan fè li, se paske moun nan gen ase tan nan men l. Lòske l gen ase tan nan men l, sa l bezwen, I mean, li pa vrèman bezwen moun vre, li jis bezwen pase yon ti tan, oubyen tou li vini sou entènèt la, li jis ap fè pase tan. Pou ki rezon m di sa? Se paske si ou di w ap chache yon moun, kit moun nan, si se an Ayiti ou ye, ou ta sipoze jwenn yon moun ki an Ayiti. Men si moun nan, si ou Ayiti, moun nan aletranje, e ou pa ka vwayaje pou ale aletranje, e moun ki aletranje a pa vwayaje pou l al jwenn ou nan kote ou ye a, pou mwen menm li pa fè sans. Pou ki rezon li pa fè sans? Paske koneksyon w ap eseye bati a, oubyen tou like, chemistry w ap eseye bati a, oubyen tou w ap eseye like, konekte a, li pa ka fèt. Paske menm lè, wi, ou ka di mwen nou ka pale nan telefòn. Wi, nou ka pale nan telefòn. Wi, nou ka tekste oubyen tou pale like, kòm nan domèn ayisyen, n ap pale de, nou ka pale nan WhatsApp. Men, gen yon seri de bagay ke ou p ap janm ka, gen yon seri de koneksyon ou p ap janm ka jwenn koneksyon sa yo. Pou ki rezon ou p ap janm ka jwenn koneksyon sa yo? Paske gen yon seri de koneksyon ki fèt, se an fas a fas koneksyon sa yo fèt. Pa egzanp, like, ou konn ap pale nan telefòn avèk moun nan. Lòske w ap pale nan telefòn avèk li, wi, gen dwa gen bèl pawòl k ap tonbe, gen dwa gen koneksyon ki fèt. N ap pale nan telefòn nan. Men, lè n kwaze a de, li gen dwa se yon lòt, se yon konplètman, se yon lòt dosye. Sa se yon bagay ki ka fasil, ki ap konplètman gen lòt dosye sou li, pa lòt dosye non. Paske, w ap pale nan telefòn avèk moun nan, oubyen tou, menm lè n ap pale nan kòl videyo, oubyen tou n ap pale nan elektwonik, n ap pale pa telefòn elektwonik. Men, lè w kwaze avèk moun nan, gen yon koneksyon ki pa fèt, ki ta sipoze fèt. Which is, le pli souvan, se yon sèl jan ou ka konnen koneksyon sa pou yo fèt, se lè nou de a nou kwaze ansanm pou koneksyon sa fèt. Pou gade la, ok, sa, lòske ou kwaze avèk li, lè ou kwaze ak moun nan fas a fas, ou ka gade èske enèji nou match. Ok, w ap pale èske enèji nou match. Paske moun sa, si moun sa ba w yon akolad, èske sant moun sa, èske li pa, sa, m pale nan tout, lè m pale de tout lide, m pale de yon sèl moun, m pa pale de se fi a oubyen gason an, non. Paske fò sant nou mache ansanm. Se yon sèl jan ou ka konn sa, se lè n kwaze ansanm. E se lè n kwaze ansanm tou, gon seri de bagay ou ka wè, ou ka vizyèlman wè sa yo. Kesyon toujou mwen, sa mwen kesyon ki pa poze tou nan sa mwen aple life relasyon yo, life selibatè yo. Lè moun nan vini, lè moun nan vini, li toujou wè li bezwen, whatever sa l bezwen an. Paske kèlkeswa relasyon an li bati a, li bati sou kat bagay. Sou, I mean, sou 9 a 13 prensip relasyon bati. Paske nan 9 avèk 13 prensip relasyon bati a, m ap ba w 5 premye yo pou ka, whatever relasyon oubyen whatever kote w ye a. Paske depi 5 prensip sa yo pa respekte, pa gon relasyon ki ka bati sou, ki ka bati san yo. 105 prensip la menm. Paske 9 a 13 prensip li ye, m ap ba w 5 premye a. Paske 5 premye a se sa ki rele basic la. Ke m rele l basic, ke m rele l like, enfòmasyon de baz, ke m rele l prensip. 5 ti premye prensip la, si 5 ti premye prensip la pa respekte nan kèlkeswa relasyon an, ou pa gen yon relasyon. Paske relasyon sa pa ka grandi. Premye prensip ki genyen an, nan relasyon an, fò w konn kiyès ou ye. Èske se ou k ap lidè nan relasyon an oubyen se ou k ap follower nan relasyon an? Kèlkeswa relasyon an, depi sa pa la, ou pa ka gen yon relasyon. Ou pa ka gen yon relasyon. Paske tout relasyon nèt, li gen yon lidè, li gen yon follower. Paske li gen yon moun k ap lead relasyon an, li gen yon moun k ap swiv relasyon an. E donk, fi a gen dwa se yon lidè nan relasyon an, gason ap swiv li, oubyen tou gason an se yon lidè nan relasyon an, fi a ap swiv li. Paske sa fò genyen. Paske si pa genyen li, ou pa ka gen yon relasyon. Dezyèm nan, fò gade èske moun sa k ap vin swiv ou a nan relasyon, èske moun sa ka respekte prensip. Ka respekte prensip oubyen tou èske moun sa ka swiv direksyon. Nan relasyon an, si pa gen, paske fò gen yon moun k ap lead, moun k ap lead la, se fò l bay direksyon. Se sa k fè, kèlkeswa moun k ap lead la, fò moun nan gen pwòp pwogram, fò moun nan gen pwogram. Si moun nan pa gen pwogram, sa vle di moun pa ka, ou pa ka yon lidè si ou pa gen yon pwogram. Paske se moun k ap vin swiv ou a, sa vle di fò l gen yon pwogram, fò l gen yon mach a swiv, pou l ap swiv. Anben, ki ka kreye yon relasyon. Se sa k fè, lè n ap pale mach a swiv la, se sa k fè yon relasyon kote, tankou yon moun, egzanp, nou just pran yon egzanp, yon moun ki Ayiti oubyen Sendomeng, ki vin bezwen yon moun Etazini, sa pa ka gen yon relasyon. Relasyon sa pa ka, yon relasyon sa pa ka bati ansanm. Poukisa pa ka bati ansanm? Paske gen yon seri de koneksyon ki pa ka fèt. Ya, wi, nou gen dwa pale nan telefòn, wi, nou gen dwa fè video call. Sa yo pa ase, ase de pwa, pa ase pou ta kalifye moun sa k ap vin nan lavi w la pou wè èske moun sa ka respekte yon seri de prensip. Ok? Twazyèm nan, fò gade èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou. Se yon sèl jan ou ka konnen si moun nan ka cooperate ansanm avèk ou, se lè moun nan ou kwaze ansanm avèk li, ou al bwè yon vè oubyen de vè ansanm avèk li, pou w ka gade pou wè èske moun sa ka cooperate avèk whatever sa w deside fè a. Katriyèmman, fò w gade èske moun sa ka konsistan nan whatever sa w vle fè a. Sa se sa k fè, like, si w ap pale, like, yon moun ki Sendomeng, oubyen tou, like, tann nou jis pran egzanp Sendomeng, sa vle di, m pa, se pa pou di ke pwoblèm gen avèk Sendomeng, se pa pou di pwoblèm, sa vle di, kèlkeswa, n ap pale yon relasyon ki long distans. Si se madanm ou, oubyen tou fi ou te gentan tankou fi a ou te gentan ansanm, fi a ou te gentan ansanm avè l, oubyen gason an te gentan ansanm, yon relasyon ki te gentan bati deja. So, li vin rive yon lè kote like yo, moun sa fè wout li, oubyen tou like, pou kèlkeswa sitiyasyon an, moun nan kite madanm li Ayiti, oubyen kite madanm li Sendomeng, oubyen kite madanm li nan yon lòt peyi, kounye a li vini nan yon lòt peyi, men se yon relasyon ki te gentan la deja. Sa se yon lòt pè de manch. Sa nou pa pale de relasyon, n ap pale relasyon ki fèk ap bati. Egzanp la, yon moun ki selibatè, ki fèk ap kòmanse yon relasyon, li pa fè sans pou moun nan ap viv nan yon lòt peyi e ou pou ap viv nan yon lòt peyi. Li pa fè sans. Poukisa li pa fè sans? Paske gon seri de koneksyon ki p ap ka fèt, gon seri de prensip ki p ap ka respekte. Poukisa prensip sa p ap ka respekte? Paske pou bay direksyon avèk yon moun, fò moun nan tou pre w la. Pou gade, lè w di sa pou l fè, w di l, men sa w ta renmen pou fè, men sa w ta renmen pou fè. Lè w di l. Lakay Expo ede w kreye lapè nan relasyon avèk dating konsiltasyon, lapè nan pòch ak online digital exclusive business marketing pou gen plis ekspozisyon pou biznis ki kalifye. Pa gen si m te konnen ankò kòm yon eskiz, lapè nan tèt ak nan pòch, nan de pla men w. Pa bliye si w gen kèk kay ou ta vle vann Etazini rapid pou cash san ke w pa bezwen ranje l, rele konpayi sa nan 8 77 328 94 00. Nimewo a se 877 328 9400. Oubyen ou ka vizite yo nan webuyhousescashorterm.com. Yo achte kay nan kèlkeswa eta nan Zini an. Sa se pou ka kanpe pou gade èske sa w di pou l fè a, èske l ap fèt avèk fristrasyon, èske l ap fèt ak rezistans, èske l ap fèt avèk atitid. Se yon sèl jan w ka wè l, se lè moun nan fas a fas ansanm avèk ou. Amen. M pa ka di like, m pa ka di like yo, sa moun yo konn di like, m ap shit on, m ap vrèman like shit on people like moun k ap fè tankou ki dèyè fè relasyon. Amen, si se, paske se yon videyo m te fè, ke m te eksplike like, le pli souvan, gen anpil moun ki vin nan life selibatè, se like 5 bagay ki, se 5 bagay ki lakòz yon seri de moun ki vin nan life selibatè. Gen moun ki vin nan life selibatè, se atansyon moun chache. Gen moun ki vin nan life selibatè, se emotional support yo vin chache. Gen moun ki nan life selibatè, se yo vin chache sa moun ap pale like finance support, oubyen tou like sa, yo vin chache resource support li vin chache, oubyen connection support li vin chache. Genyen ki vini tou, li vini azi pou l moute, like, pou l boost self esteem li. Pou ki rezon boost self esteem li? Paske li vini, kèlkeswa jan w ta prezante tèt ou, l ap rejekte w. Kèlkeswa jan w prezante tèt la. Ebyen, si, egzanp, li gen dwa di ke li renmen yon moun ki wo, li di w, ou parèt ou di ok, ou wo, whatever kritè l ta bay. Jan de moun sa l ap chache a. Menm lè jan de moun sa ta prezante devan li, l ap chache yon mwayen kantmenm pou l rejekte moun sa. Pou ki rezon? Gen dwa gen yon nèg ki te fè l yon bagay, a di l ap fè gason sa peye pou li. Konnya tou gen gason tou, se yon fi ki te fè l yon bagay, l ap fè fi sa peye pou li. Konprann? Se sa k lakòz la ka nan life selibatè, li vrèman yon ti jan difisil pou wè kote la ka pou de moun sa yo kwaze sou life selibatè a di pou gon relasyon ki fèt. Unless moun sa ap viv menm, si y ap viv nan menm zòn. Si y ap viv nan menm zòn kote la, men n ap pale menm zòn de inèdtan, dezèdtan, kon di, sa pral depann de sitiyasyon. Men, fò gen, fò moun sa yo ka rankontre fas a fas pou ka gade yon seri de koneksyon pou ka wè si koneksyon yo la. Yon seri de bagay vibe pou ka gade èske gen yon vibe ki la ant de moun sa yo. Paske si se pa konsa n fè l, se tan pèdi l ap ye. Se pa, se ap toujou gen fristrasyon. Paske m t ap tande yon dam lòt jou ki t ap pale, ki di ke a wè l, gen yon seri de gason ki moute nan life selibatè. Egzanp la, li gen dwa chwazi moun sa pou l desann ansanm avèk li lè yo desann. Apre sa, y ap pale nan yon semèn, apèn nan de twa jou, li di nèg la pa ka, nèg la pa ka fè bagay serye. Yon moun ki kwaze avèk ou sou yon life selibatè, nan yon semèn, ou pa ka pale bagay serye ladan. Pa gen se bagay serye nan yon semèn. Non. Paske, li pa fè sans, nan yon semèn pou nèg ta pale bagay serye, non, li pa fè sans. I mean, kòm, nan tèm nan, se de gen yon pati ki nan 80%, yon pati ki nan 20% ki anlè. Paske nèg ki nan 20% ki anlè yo, pou ta gen opòtinite pou nan pale bagay serye, so l ap pran 12 a 18 mwa pou wè si moun nan kalifye, pou ta gen opòtinite a se pou nou ta pale bagay serye, kote nou ta pale de menaj. Men pa l pa la, gen ou kwaze ak moun nan sou yon life selibatè. Wè, nan yon jou, men 2 jou, pou nan, ou panse like fòk yon bagay serye ta fè ou ta pale. Which is ki like ironic. Se pa yon bagay ki like, ki pa fè sans. Pou ki sa pa fè sans, paske like, nou fèk kwaze ansanm, oubyen nou fèk kwaze, ne pa konn lòt, lòske ne pa konn lòt, a di m pa konnen like, yo, wi, ou ta ap eksplike m, wè, men sa k ap pase, men sa k ap pase nan lavi w. Paske menm lè sa tou, la, se, si nou fèk kwaze, gen yon seri de bagay m pa bezwen konnen yo nan lavi. Non, wè, gen yon seri de bagay m pa bezwen, m poko bezwen konnen yo nan lavi. Pou ki rezon m poko bezwen konnen yo nan lavi? Sa w ap pale yo poko enterese m, pou ki rezon, pou ki rezon, paske gen yon seri de pri, oubyen gen yon seri de, sa moun y ap rele, gen yon seri de privilèj fi a poko ka genyen yo. Egzanp la, si n kwaze nan life selibatè, nou desann anba, n al pale. Mwen sa ki di, si n ap pale, a di nou oblije pale nan telefòn pou like, 30 minit, inèdtan, dezèdtan, which is ki pa fè sans. Ou fèk kwaze ak moun nan, pa gen pale pou tout tan sa. Se pa ou fèk kwaze ak moun nan, se sa fè m di w, yon moun ki nan life selibatè, sa fò moun nan rete pre. Lòske nou desann, lè n desann la, se paske nou pral di, ok. Lòske n desann, so nan ki zòn ou rete, m ta renmen nou al bwè yon vè, yon de, oubyen de vè, kilè k ap bon pou ou, ou konprann, nan kilè k ap bon pou ou. Lè n desann nan kanal la, lòske ou di m men kilè k ap bon pou ou, men kilè k ap bon pou ou, kounye a nou set up date la. Lòske nou set up date, oubyen si w vle rele date, oubyen si w vle rele rankont, nou set up rankont la. Nan rankont la, apre rankont la, nou ka gade pou nou wè èske gen yon chemistry la, èske gen yon vibe la, èske gen yon koneksyon la. Si gen yon koneksyon, petèt nou ka avanse pou pi devan. Men si pa gen koneksyon, men pa ka fè bagay, pa gen bagay serye la. Men son sèl jan sa ka fèt, se paske nou rete tou pre a, oubyen tou la, li fasil la pou nou fas a fas pou nou konekte. Se sa k lakoz la gen seri de life selibatè. Se kanmenm m pa tèlman vle antre nan life selibatè, m pa tèlman vle pale de life selibatè pou ki rezon? Paske gen seri de moun ki la, se tankou yo fè li pou yo retire strès lakay yo. Si yo fè l pou retire strès lakay yo, yo, mwen parèt, wi, jan moun yo konn ap di a. Se strès, se sa w vle fè. Fè pwogrè! Men ya se sa, gen moun ki vrèman selibatè vre tout bon, k ap chache moun tout bon. Men moun k ap chache pa la peine li vre, moun k ap chache moun tout bon an, fò l ap vrèman difisil pou jwenn li nan life selibatè. Pou ki rezon? Paske pifò moun ki nan life selibatè yo se moun ki like, ki ap pase yon ti tan, men, ki just like, yo raz, Lè m pale raz, m pa pale lè, se pa pale kòb la. Moun nan raz, m santi la li bon lakay li, oubyen tou santi l bored, li pa gen anyen pou l fè, santi like, yo, TikTok la, li gratis, oubyen tou like, yon seri de bagay ki gratis, sa vle di moun nan just patisipe ladan yo, sa vle di pou l fè sa ki sipoze fèt, se pa anyen ankò. Ou konprann? Se sa k lakoz, se sa k lakoz yon seri de moun ki fè l konsa. Lòske w fè l konsa, vre, ki pa yon pwoblèm. Ou konprann? Men sèl bagay la, tankou yon jèn, yon jèn k ap tande, ki ta renmen patisipe nan yon live selibatè, ou ka chita, ou gade, ou asiste sa k ap fèt la. Ou tou gade tou, yon seri de moun, w ap gade kijan jan de moun sa ap move. Egzanp la, si w ap gade yon live selibatè, se senk bagay ou oblije, w ap peye atansyon, w ap gade sa k ap fèt la, w ap wè senk bagay sa yo toujou repete nan tout live selibatè k ap fèt. Ou konprann? Men, si m ap pale w senk bagay la, gen moun ki moute pou atansyon, gen moun ki moute pou emotional support, gen moun ki moute la pou finans, sa vle di li bezwen finance support, oubyen tou li bezwen resource support, gen ki moute tou, li moute la pou l ka moute self esteem li, sa vle di li moute pou l ka rejekte moun, kèlkeswa moun ki pa la, l ap rejekte w, ak kèlkeswa frè l ap rejekte w, pou l ka wè l la menm, hey, ou whatever, pou whatever rezon la, li ka fè l konsa. Sèl bagay m ka di w la, se si ou se yon gason, oubyen tou ou se yon fi k ap chache yon moun nan live selibatè, men kijan pou w ka detekte, pou w wè èske moun sa ki di l nan live selibatè ap chache moun nan, pou w ka gade èske moun sa ap chache moun tout bon vre, oubyen tou èske moun sa se sou like, sa moun yo ap rele, se sou fo la li kanpe. Si se gason ye, oubyen whatever, si se gason oubyen fi, sa se mwen bezwen konnen like nan relasyon, kiyès w ap ye nan relasyon. Whatever relasyon w ap chache a, kiyès ou vle ye nan relasyon. Èske se ou k ap lidè nan relasyon an, oubyen se ou k ap follower nan relasyon an? Lòske w konn sa, sa kounye a sa pral ede w dekòtike whatever, kèlkeswa moun ki sou live selibatè ki di l ap chache moun nan. Egzanp, si se yo ki lidè nan relasyon, k ap lidè nan relasyon, m ap pale avèk lidè. Si yon moun di w ya wè l ap chache yon moun tèl kote, tèl kote, si moun sa se nan zòn ou an li ye, l ap chache moun, kesyon ou ka poze moun sa, si moun sa ap viv nan menm zòn ansanm avèk ou, menm zòn ansanm avèk ou, because li tout ap pi bon pou moun ap viv nan menm zòn ansanm avèk ou, kote la yo, gen yon seri de rankont ki ka fèt. I mean, oh, gen moun ou ka fè sa w vle. Si w vle pou moun nan ret nan lòt peyi, sa se ou menm. Si se ou ki lidè nan relasyon an, pou w ka gade si moun nan ka swiv direksyon. Se yon sèl jan ou ka gade pou w wè si moun nan ka swiv direksyon, fò w ka bay moun sa direksyon. Se sa k fè la, lè m di w fò w ka bay moun sa direksyon, egzanp la, ou ta renmen moun nan mennen moun nan al bwè yon vè oubyen de vè, sa si moun nan ap tou pre w. Ou ka mennen moun nan, si moun nan vle al bwè yon vè oubyen de vè, ou wè, ou mande kilè k ap bon pou li. Si moun sa di w li pa bwè, li pa bwè se nan restoran ou mennen l, oubyen tou a wè l, moun nan di a wè l, fò n ka pale, fò n pale, fò n fè yon seri de bagay. Otomatikman ou ka wè moun sa pa ka swiv direksyon. Pou ki rezon? Paske sa w di w vle fè avèk sa l di l vle fè a se de bagay diferan. Otomatikman, moun sa nan relasyon, si w ta vin fè yon relasyon ansanm avèk moun sa, l ap vrèman, li pral vrèman difisil pou w antre. Pou ki rezon? Paske moun sa pa ka swiv direksyon. Ou konprann? Dezyèm, twazyèm bagay fò w gade, pou w gade si moun sa ka kowopere. Fò w ka bay moun sa yon seri de, egzanp la, kòm nou kenbe nan pale de bwè a. Egzanp la, ki mennen moun la bwè yon vè oubyen de vè. Pou w ka gade si moun nan ka swiv, si moun nan ka kowopere. Sa vle di, lè w envite li, moun nan di w, ok, men kilè, men tèl lè, men tèl lè ka bon pou li. Ou di, bon, pa gen pwoblèm. Lè lè a rive, ou mete samdi, ou di, bon, samdi, bò zòn la, midi, 1 è, ou di, ou fè ti bagay moun nan, ou di moun nan ka wè, èske n ap still wè samdi a 8 è? So, lè moun nan vini, so, paske se yon vè oubyen de vè ou mennen la, ou di w ap mennen al bwè, paske moun sa ta, lè moun nan parèt, moun nan ta sipoze vin chita bò kote w la, ou ta di moun nan chita bò kote w la, w ap teste pou wè èske moun sa ka swiv, èske li ka kowopere ansanm avè w. Ok, lè l vin chita, moun nan, si moun nan di w non, l p ap chita bò kote w, se anfas ou l vle chita, otomatikman ou ka wè moun sa pa ka swiv direksyon. Ok, paske moun nan pa ka swiv direksyon, e li pa ka kowopere ansanm avèk ou. Yon bagay ki rele consistency ladan tou. Sa vle di consistency, sa vle di tout sa w ap, chak sa pwogram ou mete, whatever sa w di l la, fò w gade pou wè èske moun nan ka kontinye ap ba w menm atansyon oubyen li kontinye ap ba w menm, sa vle di menm, se pa menm akolad non, ka kontinye ap ba w, nou nan toujou nan menm liy nan toujou. Apre sa, si sa ou pa patisipe, si sa ou wè sa ap byen fèt, kounye a ou ka wè moun sa, petèt moun sa gen chans. Sa vle di moun sa ka petèt vle ale nan menm pwogram avè w, oubyen vle ale nan menm liy ansanm avè w. Se nan sans sa menm ou ka teste moun nan, paske but yon moun ki nan long distance, l ap vrèman difisil anpil pou fè. But antouka, kòm nou gen moun nou, nou ka fè sa nou vle. Sa se si moun k ap chache nan lavi selibatè. So, n ap pale la de sa moun ap rele dating app. Dating app la se, tankou lè pale dating app, se gen 32 oubyen, gen anpil dating app. Ok? Si gen anpil dating app. Nan dating app ki gen yo, le pli souvan, gen anpil gason ki nan dating app oubyen whatever moun ki nan dating app. Sa vle di ke bon jan nou pale de gason ak fanm. Si n ap pale de dating app, dating app la se depan nan ki zòn w ap viv. Egzanp la, se sa ki pi popilè, se Hinge, gen Tinder, gen like Plenty of Fish, gen Blacked, gen Feeld, gen plizyè dating app. Ok? Sa, whatever sa w chwazi pou itilize a. Lòske whatever dating app ou chwazi pou itilize a, fòk w konn ki pou itilize li, at least pou ka jwenn plis benefis ladan. Paske gen se de moun ki di dating app pa travay. Pou ki rezon moun nan di dating app pa travay, se paske li pa konn kòman pou l itilize. Paske lè w pale kòman pou l itilize, se lè w gade si gen se de foto. Paske dating app se most likely is the marketing. Dating pa anyen, se just, se marketing dating. Nan dating app se marketing ki jan w prezante tèt ou. Ki jan, egzanp la, gade foto ou fè, ou mete sou nan, ou mete nan dating app la, fò gade èske foto sa yo se yon foto ki ta sipoze prezantab. Gen yon bagay ki rele bio. Bio a se sa moun nan, deskripsyon ou mete nan lis ou. Ok? M pa nan lis la, deskripsyon ou mete nan bio a, deskripsyon ou mete nan, ou mete a, fò deskripsyon an ka match avèk sa w deside di a. Paske si w pa fè l konsa, si w pa mete ti deskripsyon an, egzanp la, an di la, ou ta mete yon deskripsyon kote la, ou di la, wè, w ap chache yon moun la, pou, w ap chache yon moun la pou fè la casual dating. Si w di w ap chache yon moun pou fè casual dating, apre sa, men, lè w ap gade foto oubyen tou la, jan w prezante tèt ou, li ta li di yon lòt bagay diferan. Li pa fè sans. Nan sa moun ap rele dating la, nan dating app tou, gen anpil moun ki plis itilize dating app, e nan sans la, gade, moun nan pa itilize l ase. Tankou lè w pale pa itilize l ase, se pa mete ase travay ki se pou fèt ladan. Ou konprann? Paske pa mete ase travay ki se pou fèt ladan, pa pale travay, n ap pale nan sans ke, konbyen tan moun nan pran pou li ap itilize app la. Paske gen moun ki di la, ki nan dating app la, sa di moun nan pase like, 1 èdtan pou yon semèn, 1 èdtan pa semèn nan dating app, ou pa ka swipe nan 1 èdtan, ou pa ka swipe, pa ase pou nan swipe. Paske ta sipoze at least chak lè ou gon ti chans la, egzanp la, si w ap itilize twalèt, ou chita w ap itilize twalèt, pandan se tan ou ka w ap swipe. Pandan se tan ou la, kote ou gen yon ti break, w ap swipe. Kèlkeswa lè ou gon ti tan, tan w ale nan lòt la, as far as like, TikTok, oubyen tou like Instagram, oubyen tou YouTube, oubyen whatever kote w ap chache a. Tan w ap itilize, ou just ka itilize, ou ka nan dating app la, w ap swipe. Oh, w ap swipe, sa di plis moun ou swipe, plis opòtinite ou gen, paske se bagay, lè w swipe moun, lè w swipe moun, sa di, gen seri de moun ki match ansanm avèk ou, ou ka gade foto moun nan pou wè, ok, moun sa ou match ansanm avèk li a, èske moun sa, jan w ap gade l la, èske ou wè l gen posiblite la, èske like moun sa look fuckable, oubyen tou, èske moun sa, èske ou renmen jan moun sa prezante tèt li, jan moun nan, jan w ap gade foto moun nan, ou ap gade li pou wè anvan pou ta voye yon mesaj ba moun sa pou wè, anvan pou ta voye yon mesaj ba li. Paske fò w gade moun sa w ap gade a, èske se yon moun la, èske se yon moun la ki di ou pa t ap gen pwoblèm pou mennen moun sa al bwè yon vè, yon date, oubyen yon vè oubyen yon date. Paske lè w ap swipe la, se ou pa gade kiyès w ap swipe. Paske se pase w ap pase. Ou pa gade, se pase w ap pase. Se like pase, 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 se swipe, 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 swipe. Mwen pale w la sou nan Tinder. Swipe, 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 w ap swipe, w ap swipe. Ou konprann? Apre sa, lè ou gon moun, lè ou gon match ki fèt. Paske ou gon match ki fèt nan, paske moun nan match avèk ou, kounya ou ka gade foto moun nan, paske ou gade foto moun nan, ou ka di, ok, ah, moun sa pa gen pwoblèm nan, mwen gade la, m panse like, ka gon koneksyon ki fèt. Lòske ka gon koneksyon ki fèt, a di ou voye mesaj ba moun sa, ou di moun nan ou ta renmen al bwè yon vè oubyen de vè, ki lè k ap bon pou li. That's it. Kounya la w ap tann kisa moun sa di. Apre sa ou rete kounya w ap swipe toujou, w ap swipe toujou, w ap swipe, w ap swipe, w ap swipe. Paske pwoblèm ki, paske sa k fè dating app plis bon ke life selibatè, paske nan dating app la, se pa tèlman, gen konpetisyon, gen konpetisyon, but li pa, paske li plis like, ou plis gen plis opòtinite a di gon seri de bagay ou ka di, gon seri de bagay ou ka fè. Men paske, lè w di, se sa k fè nan dating app, paske gen yon seri de mo ou gen dwa pa ka itilize, se sa k fè m di tankou lè w kwaze, lè moun nan nan dating app la, ou ka di moun nan si w ka mennen al bwè yon vè oubyen de vè kilè k ap bon pou li. Paske se kesyon ou ka poze moun nan. Paske gen yon seri de bagay ou pa ka di nan app la, as far as like, sexual interest, ou pa ka di yon seri de bagay ou pa ka di selon app la. Paske Tinder, m panse like yon seri de bagay ou ka di nan Tinder. But as far as Hinge, as far as like, Coffee Meets Bagel, as far as like, what's that, Feeld, was it Feeld? As far as like, gon seri de lòt app, gon seri de bagay ou pa ka di ladan. Pou ki rezon ou pa ka di ladan? Paske, ou wè, yo gen like, yo gen yon seri de mo ki bloke ou, yon seri de mo ki sensitive nan sa m rele dating app yo. Ok? Se sa ki gen nan dating app. Paske, but, paske gon seri de bagay m jis pa ka montre yo la, paske si m montre yo, TikTok, TikTok a yon ti jan sensitive, paske gon seri de bagay ou pa ka montre yo nan TikTok. Otherwise, m ta pral nan dating app, m montre nou kòman sitiyasyon, kòman bagay yo ye. At least, te ka ba w ide de sa k ap fèt la. But le pli souvan, m panse like, whatever peyi ou ye, m panse like, si se Ayiti w ap viv, m panse Ayiti gen, m panse gen yon portion, yon portion ou ka mete target pou Ayiti, ou ka mete target pou kèlkeswa kote peyi w ap viv la, ou ka mete target pou peyi a. Paske ou ka fè konsa ki pi fasil. Men sèl bagay ki gen, like, as far as like, the dating app, it's like, se swipe. Se sa ki pi enpòtan, se swipe, swipe. Se swipe, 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 paske ou fè konsa. Paske pou ka match avèk anpil moun, gen de lè tou la, ou gen dwa match avèk anpil moun, bon, lè sistèm nan rive, sistèm nan mete yon poz sou, ke mete yon poz sou, paske sistèm nan fè kòb, paske se sa k fè li bezwen pou upgrade, pou ka peye plis kòb, pou ka peye yon ti kòb, paske pou yo fè kòb tou. Bon, se konsa yo fè l. But antoulèka, it's like, as far as dating app, I mean, like, as far as dating app, oubyen tou, like, life selibatè, oubyen tou sa moun y ap rele single event. Like, nan single event, ou ka ale nan single event, ou ka ale tou nan, ki sa moun gen brunch k ap fèt tou, tout sa ou ka, se bon opòtinite kote, like, yo, kote, like, kèk ba opòtinite kote ou ka pale avèk tèt ou pa jou, which is like, sa, se sa, shout out to Coach Lou ki fè konnen ke, yeah, ou ta sipoze pale avèk tèt ou pa jou. Sitou ankò, like, ak koup timoun la ki gen la, si w ale, si w gen chans ou ale nan yon bar, ou ka pale avèk, ou ka pale ak plis moun nan yon bar, si w gen chans. Ou konprann? Men, ya se, m panse ke se gen moun ki gen, anpil moun ki ta gen kèk kesyon yo ta vle poze de, like, life selibatè a tou, yo. Se voye request ou ale, maybe nou ka reponn yon seri de kesyon pou ou, paske, gen yon seri de bagay, gen yon seri de brimad oubyen yon seri de bagay ki ap pase, yon seri de moun nan lavi selibatè. Selon de moun, tout moun aprann diferan. Si moun la se bon, sa nou fè live la pou klarifikasyon, e pou nou ka fè adisyonman. Se yon seri de adisyonman, se ka fè, si w pa poze kesyon, se yon seri de adisyonman, nou pa ka fè yo pou ou. Ou konprann? Sa vle di nou pa konnen kisa w ap andire, sa vle di nou pa konnen ki kesyon ki gen ke ta menm klarifikasyon sou li, which is ki ka ba w opòtinite pou fè adisyonman sou li, si w vle. Ou konprann? Se konsa li ye nan sans sa. Sa gen, se like, de rezon ki fè like, anpil moun, I mean, pa ka fè siksè nan sa moun ap rele life selibatè oubyen dating app, se sa ki lakòz. Se sa ki lakòz la, se, le pli souvan gen yon seri de moun ki pa fè travay ki nesesè pou yo, yon seri de travay ki nesesè yo pa fè yo. E tou, gen yon seri de moun tou ki la, se, sa di moun nan gen dwa bored lakay li, li pa gen anyen l ap fè. Li just ap chill lakay li, li like, yo, li vle pase yon ti tan. Li moute nan life selibatè oubyen tou li join dating app. Ou konprann? Men gen yon seri de moun ki live dating app, sa vle di moun nan jis fè l pou atansyon. Paske sa vle di, gen anpil moun ki bezwen atansyon deyò. Yo bezwen atansyon gratis. Yo bezwen emotional support gratis. Yo bezwen tou, like, financial support oubyen tou, finance support oubyen tou, like, resource support gratis. Se sa k fè, like, hey, dating app la ki fasil, moun nan ka fè l. Nan live selibatè oubyen nan TikTok, moun ka fè l tou. Se sa k fè, like, lè w gade, ou wè anpil live selibatè. Men nan tout live selibatè sa yo, gen pa janm gen, gen seri de kesyon ki pa janm poze. Kesyon ki poze la, kesyon. Ou di, a, men kisa w vle, men kisa w vle, men kisa w vle. Kisa w prè pou bay? Ou konprann? Paske tout moun bezwen, men pèsonn pa vle bay anyen. Si lavi a te fasil konsa, ou konprann, tout moun t ap fè l. Oubyen tou lage yo pase, Gen yon bagay m pral di la, li yon ti jan fò, but li yon ti jan fucked up, but. Oh, well, but, anyways, li yon ti jan fucked up wi sa m pral di a, men, that's like, m pa vle di l. Men, I mean, relasyon se tranzaksyon, relasyon ye. Se ban m m a ba w. Se konsa relasyon. Se ban m m a ba w relasyon. Tout moun ki nan relasyon, yo la pou yo sèvi tèt yo. Pou yo rezoud bezwen pèsonèl yo. Se sa k fè la ke, se sa k fè ou oblije chache yon moun ki nan menm liy avè w, ki nan menm frekans avè w, ki ba menm kote ansanm avèk ou. Gen moun ki ka rele li, gen moun ki ka rele li soulmate, gen moun ki ka rele la chemistry of mind, gen moun ki ka rele li tou, kòman ka rele sa ankò, e pa Romeo Juliet, non, gen like, jan moun yo konn di la, se moun sa, se moun sa, se moun yo te fè pou ou a men, which is, se pa sa. Tout nèt se paske moun nan respekte prensip. Li ka swiv direksyon, li cooperate, li gen consistency lakay li, seksyèlman, a di nou konekte seksyèlman. Lòske senk ti premye prensip sa yo respekte, wi, moun yo, yon moun ki deyò, li ka wè l konsa. But yon moun ki anndan, ki konprann sistèm nan, oubyen yon nèg ki nan 20% ki anlè, ki konprann jan sistèm nan fonksyone, paske pa bliye la, 80% moun ki anba yo, jan sosyete a pwograme moun sa yo, jan sosyete a pwograme sosyete a, a di pou yo itilize moun ki nan 80% yo, pou yo fè bezwen pèsonèl yo. Lè nou pale bezwen pèsonèl, fè kòb sou yo, fè milyon sou yo, oubyen tou lage yo, kite yo nan liy fristrasyon, kite yo nan liy rezistans, kite yo nan liy tou like atitid, kite yo nan liy tou kote like, kòman yo ap gen anpil rezistans nan lavi yo. Which is like, souvan nou ap pale 80% gen, 80% moun sa yo, moun ki nan relasyon sa yo, moun yo pa viv selon tèm yo, pa viv selon prensip yo. Se sa k lakòz gen yon seri de moun ki vrèman fristre nan mond lan. Which is, relasyon pa ta sipoze gen plis, pa ta sipoze gen tout fristrasyon sa yo ladan. Paske pifò relasyon w ap gade kounye a, se relasyon ki like, moun yo settle. Paske yo settle, pou ki rezon yo settle, se paske moun nan gen dwa ka bay emotional support, li gen dwa ka bay atansyon, li gen ka bay finans avèk resource support, men seksyèlman moun sa yo pa konekte. Ou wè, e ke sa moun sa yo, bon gason. Bon gason, fwa sa, bon gason yo toujou gen yo lakay li. Bay atansyon, emotional support, li ba li finans oubyen resource support. Bon gason an, li toujou gen twa sa yo lakay li. Men bad boy la, sa nou rele bad boy oubyen the rude boy oubyen sa nou rele like bad man. Depi souvan bad man nan, li sexual attracted. Men le pli souvan, lè sexual attracted la, men twa bagay sa yo, li pa fasil ba ou yo. Pou ki rezon li pa fasil bay fanm yo, pou ki rezon? Paske li ka bay fanm yo, men fò fanm nan kalifye. Fò fanm nan gen, se fò fanm nan kalifye, e fò fi a tou, gon seri de travay fò fanm nan gen fè yo deja. Pou ta gen opòtinite sa kote pou nèg la ta ba l, kote la pou nèg, kote nou rele bad boy yo, kote nou rele yo like bad man oubyen whatever sa ou rele la, ase pou la ba w atansyon gratis. N ap pale atansyon gratis kote la yo, si nèg la di la, li ta menm al ba w yon vè oubyen de vè, ou di non ou pa bwè a, se nan restoran ou vle ale, nèg ki nan 4, nèg ki nan 20% ki anlè oubyen aka sa nou rele bad boy yo, guess what, y ap di pase bòn jounen, pase bòn sware. Sa di most likely, atansyon, yo p ap kontinye pale ansanm avèk ou ankò. Paske si y ap kontinye pale ansanm avèk ou, se paske y ap ba w atansyon. Si y ap kontinye pale avè w, y ap kontinye ba w emotional support. Yo p ap ba w. Ou konprann? Paske pou ki rezon yo p ap ba w? Paske ou pa respekte prensip. Paske ou pa ka swiv direksyon. Le pli souvan, y a di nèg, moun nou rele bad boy, aka bad boy yo, oubyen sa nou rele bad man, oubyen le pli souvan, yo p ap ba w emotional support. Emotional support, sa di ke most likely, yo p ap nan telefòn ansanm avèk ou. Sa di pou yo konnen like yo, sa di pou w ap eksplike yon seri de pwoblèm. Yo pa gen tan pou sa. Pou ki rezon yo pa gen tan pou sa? Paske yo pa ka ba w emotional support la paske ou pa vle, ou pa ka swiv direksyon. Sa ou vle fè a, ou pa li ou vle fè. Sa di yo just ba w vag, just al fè sa ou gen pou fè. Menm yo gen al fè sa pou yo gen pou fè. Ou konprann? Se konsa, gen anpil moun ki fè l. Sa di, si nou vle rele bad boy oubyen bad man. Epi souvan bad man nan tou, oubyen bad man, bad boy, oubyen si ou vle rele nèg ki nan 20% ki anlè yo. Le pli souvan, like, sa moun ap rele, like, finance support, or finance support, oubyen tou, like, resource support. Li pa vrèman fasil pou nèg sa yo ba ou. Pou jwenn sa yo renmen nèg la. Pou ki rezon pa gen, li pa fasil pou yo ba ou li, se paske ou pa respekte prensip, ou pa respekte prensip yo, bon, se de bagay, ou pa janm ka jwenn li menm. Men nèg, dakò, nèg ki nan sa moun ap rele 80% ki anba yo, nèg sa moun ap rele good, bon gason, oubyen sa nèg ap rele nice guys, oubyen sa nèg ap rele like, gen ki rele yo like, trick, what's it called, like, nèg k ap trick, Klass yo, oubyen nou gen nèg sa moun yo rele senp yo, oubyen nou nèg yo rele, yo gen se de non yo ba yo, lòt ba non yo ba yo ankò. Ki pi souvan nèg sa yo ki nan 80% ki anba kòd k ap viv selon tèm sosyete a. Wi, nèg sa yo ka jwenn yo renmen yo. Men le pi souvan nèg sa yo, gen anpil fanm se sèdo yo sèdo avèk nèg sa yo, paske se pa moun sa yo vle vre. Paske nèg yo ta vle a se nèg bad boy la, nèg ki, n ap pale bad boy, nou pa pale like, nan relasyon, nou konn ap pale, nou pa pale like lòt mantalite ke se de moun ki konprann like, yo di bad boy, paske se de mantalite yo panse like, yo like yo, them is a street killer, I mean, them like the street, I mean, the street hustler. Non, e pa deja de moun sa n ap pale. E pa deja tèm sa n ap pale. Ou konprann? So, se sa ki gen nan lè pale de life selibatè. I mean, si ou gen, ou la, ou jis pa gen w ap fè, ou se de bagay ou ta renmen, ou jis ta renmen gade, w ap pran ti tan pase, ou tou pou ka gade kòman tanperati a ye. But tan pèdi tan nan life selibatè, m plis ta prefere w ale nan dating app. Tan w ap pase nan life selibatè, ale nan dating app, al swipe nan dating app. Oh, well. Se, ban m gade pou mwen yon bagay. M pa ka fè ban pou sa. Oh, wè. Oh, wè, sa se ke tan w ap pèdi tan nan life selibatè, ale, just ale nan dating app. Ou konprann, ale swipe nan dating app. Make sure like nan dating, whatever dating app w ale a. Make sure fè bèl foto. Ou konprann, fè bèl foto. Foto ki ba nòmal. Si w gen foto pwofesyonèl, peye ti kòb la fè foto pwofesyonèl. Fè bèl foto pwofesyonèl, m ap pale w la, yo, mete w fre. I mean, lè m pale mete w fre, m pa pale w la, yo, si ou pa renmen blezè, pa met blezè sou ou. Si w ap fè foto pwofesyonèl, si ou pa renmen blezè, pa met blezè sou ou. Paske sa pa stil. Si e pa stil ou li ye, pa mete l. Whatever, jan ou renmen abiye a, jan ou santi w anfòm nan po w la. Se jan sa ou ap abiye, abiye nan sans sa. Men, make sure lè w ap abiye, rad ou yo, make sure like yo, rad la pwòp. E make sure like, rad la, rad la, tankou konbinasyon rad la mache ansanm. Paske fi yo ti jan picky. E m ap pale picky, like, kòman ka di picky an kreyòl la? Kèk moun konn sa, kòman ka di picky an kreyòl? Picky an kreyòl. Kòman di picky an kreyòl? E pa rechinya, non? Ah, kòman yo di picky an kreyòl, man? Picky, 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 picky. Ah, m pa ka raple m kòman yo di picky an kreyòl. But anyway, w ap konprann sa. Ok, m ap eksplike sa picky a, men w ap, ou ka jwenn mo ki ba la. Picky a vle di like, paske kon se moun la, l ap chache like tout ti bagay ki pa bon nèt, a di pou diskalifye w. E konsa fi fèt. L ap chache tout bagay nèt. L ap gade foto a depi, l ap analize foto a nèt, byen analize. Pou gade kiyès ki tire foto a gen ladan. Pou ka gen diskalifye w. Bon, se sa k fè m di w la, se sa k fè la di, si w ap fè foto a, w ap fè foto, fè foto pwofesyonèl, pa fè selfie. Epi se nan dating app ou ye, pa fè selfie nan dating app. I mean, ou ka gen maybe yon sèl selfie nan dating app. So, tankou si, whatever dating app ou ye a, si gen, si ba w opsyon, ou gen, 4 oubyen 5 foto, ou wè. Si gen ba w opsyon 4 oubyen 5 foto, mete 4 foto pwofesyonèl. Mete yon sèl foto, yon sèl like, yon sèl like selfie ladan. E make sure selfie sa w ap fè ansanm avèk li a, please pa kenbe nan bathroom fè foto a. Silvouplè. Pa kenbe nan twalèt la pou ta fè foto a like your bad bitch. Don't do that. Pa fè sa. Bad bitch. That shit is not, li pa nòmal menm. Si se yon foto selfie w ap fè. Se kòm ka ba nèg yo bay sa, man. Kòm ka ba nèg sa yo bay sa, man. Yo, e di yo, man. Oh! E di yo, mwen, men nou wè, kòm ka di nou sa, man. Ah. E di yo, mwen, men nou, mwen, men nou, men pa kòm ka di nou, kòm ka di nou sa, man. Nou wè, bon, m pa di nou sa, paske sa, li pa bon, li pa bon, yo, m pa ka di nou sa. But anyway, yeah, but si, whatever, like, dating app ou ye a, nan dating app ou ye. Paske pa bliye, like, yo, Instagram se yon dating app, Facebook se yon dating app, TikTok se yon dating app. Whatever gen, whatever gen kote ki gen, kote gen entèraksyon k ap fèt. Oh, wè. Se dating app li ye. Paske ou ka ale nan inbox moun nan, ou just ekri moun nan nan inbox ou. Ou konprann? ka ekri mwen nan rezo, si ou yon moun la ke ou tolere sou TikTok, Facebook, Instagram, oubyen menm jan avèk yon dating app, ou yon moun ou enterese, ou ka ekri li, ou jis la, ou ta renmen al bwè yon vè oubyen de vè, whatever sa ki nesesè pou ou, kòm sa nou itilize mo sa, nou di sa, yon vè oubyen de vè. Ou konprann? Kèlkeswa moun ou ka ekri li, ou di ou ta renmen al bwè yon vè de vè, kilè k ap bon pou li. Paske moun nan gen dwa, paske li souvan moun nan ap vin gade, ap pral gade profile ou. A, men si se business w ap run, pa fè sa nan business la. Paske si se business, si se account la, se account business li ye, please, silvouplè, pa ekri, pa ekri, pa fè bagay pèsonèl ladan. Ou konprann? Paske si se account business ou ye, pa ekri yon fi pou ta renmen al bwè yon vè oubyen de vè nan account business la, pa fè sa. Oubyen si account business li ankò, plis ankò, pa, just keep it strictly business. Ok. Paske se yon bagay ki business, kenbe l business. Pa rantre nan domèn la, pa rantre nan domèn la pèsonèl ansanm avèk li. Si ou vle jere bagay pèsonèl ou, kreye yon account pèsonèl ou. W ap mete foto ladan, e make sure like, si w ap mete foto, si ou gen opòtinite pou mete de oubyen twa foto, mete bèl foto ladan, mete foto pwofesyonèl ladan. Paske kèlkeswa moun ou ekri a, ou di ta renmen al bwè yon vè oubyen de vè, paske moun nan pral gade account ou, li pral gade moun ki di sa. Paske gen anpil moun ki di, a, well, ou pa ta sipoze gade moun sou aparans. Jan ou prezante tèt ou nan foto a, se li k aparans ou. Donk, sa ou prezante avèk nan foto a, se li k aparans ou. Se li menm, se sou li moun nan ka fè desizyon pou di a, ok, èske m ka soti avèk misye oubyen non m pa ka soti ansanm avèk li. Se jan moun nan prezante tèt li nan foto a. Ou wè. Bon, antoulèka, ou jis ka rete lwen de sa, men. Si ou gen, se biznis la, se biznis k ap jere, rete lwen de li. Si pa biznis k ap jere, si se bagay pèsonèl k ap jere, ou ka fè sa. Ou wè? So, se sa nou te gen la, se lè n ap pale de life selibatè, oubyen tou n ap pale like the dating app. I mean, today, I mean, you gen opòtinite, but on life selibatè, li gen, ou gen 99.9% chans w ap pèdi tan. Paske like, gen prè de like, but 000.1% moun ki nan life selibatè, k ap chache moun tout bon. So, l ap vrèman difisil pou jwenn. E menm lè w jwenn li tou, la, souvan gen ki di la, quote unquote, ki di y ap chache moun. E l ap chache moun ki pou viv selon tèm li, selon pwogram li. Ou konprann? Gen moun nan se moun sa yo fèt. Which is like, hey, it is what it is. Ou konprann? E lavi, la, se konsa lavi, se konsa lavi a ye. Konsa li, se pa konsa li tou. Hey, tout moun fè, tout fè jan yo kapab, sa, lè yo kapab. Ou konprann? Jan yo kapab. Ou konprann? So, se nan sans la, lè n ap pale de life selibatè, ki gen nan life selibatè. Ou ka either, like, ou ka vin nan life selibatè, ou gade sa k ap fèt, oubyen tou, tan w t ap pase nan life selibatè, ou ale nan dating app, ou keep swiping, ou keep swiping, ou keep swiping, ou keep swiping, sa ka ba w opòtinite kote like, yo, ou ka fè sa k gen pou fèt yo, lè k gen pou fèt yo, nan tan k gen pou fèt yo. Ou konprann? Se konsa, life selibatè ye. So, opòtinite a se, li gen opòtinite ladan, konsa tou gen drawback ladan. But pa bliye like yo. Men ap toujou, pa bliye tou ap toujou gen fristrasyon nan dating app, paske le pli souvan, moun ki nan dating app k ap chache like finance support, le pli souvan moun sa yo, lè w desann anba ansanm avèk yo, le pli souvan y ap di w ou pa vle regle anyen serye. Poukisa ou pa vle regle anyen serye? Paske le pli souvan moun sa yo se kòb y ap chache. Y ap chache kòb, y ap chache stabilite. Ki pa yon big deal. Men kesyon la, èske w travay, èske w travay ase pou ta gen opòtinite sa, pou ta gen opòtinite pou ta gen pou moun ap finanse w? Ki pa, which is, yon moun fò w fè kwaze, opòtinite sa pa ka la. Unless si se biznis n ap, si n ap jere biznis oubyen n ap fè kòb, sa se yon lòt pè de manch. Kote la, yo, nou pa gen pwoblèm moun depanse kòb, men depi se kòb n ap fè. Yon bon egzanp la, yo, pa egzanp la, yo, si yon moun gen kèk kay li vle vann, like, whatever, kote li vle vann li a, li vle vann kay la, gen kèk moun ki gen kèk kay, li ta vle vann, kèlkeswa nan eta Etazini an, guess what? Li ka kontakte, like, We Buy House cash or term. Guess what? Si moun nan ka voye lead vini, oubyen tou li ka konekte de twa moun ki gen kay yo vle vann. I mean, si, m panse si nèg yo achte kay la, y ap ba w yon opòtinite pou fè 500 dola. Oubyen tou y ap ba w 500 dola oubyen 10%, yo bay. Si w gen opòtinite, yo ka fè sa. Ou wè, le pli souvan. But gen anpil moun se pa sa yo vle fè, yo vle pou te achte yon opòtinite a san ke yo pa envesti ladan. Se sa ki toujou gen. Pa bliye nou pa se lojik. Lakay Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm, se sa m te gen pou m di, se sa m t ap detaye pou jounen jodi a. Diferans ki genyen, oubyen tou rezon ki fè anpil moun ki patisipe nan live selibatè, oubyen tou ki nan dating app, ke yo pa, ki pa jwenn satisfaksyon y ap chache a, ki voye yo pa travay pou moun sa yo. Ki rezon pa travay pou moun yo, se paske travay li mande fèt la, sa l mande pou fèt la, anpil ladan yo pa vle fè l. Lòske w pa vle fè li, ou pa ka expect pou jwenn yon rezilta ladan. Alright, se sa ki te gen pou jodi a. Pa bliye non pa m se Logic. Lakay Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Yon lòt lè wi la.